Men se eksperyans prizon sa, se kisa l aprann ou? Li aprann mwen anpil bagay, tankou gen vi m pa t konnen lè m te deyò a, paske gen bagay m pa abitye ansanm avèk yo. Sa ban m anpil leson, gen bagay kòmsi m pa fè tou, epi gen bagay tou pou m evite fè pandan m nan lari a jis m pa retounen la ankò. Paske la pa gen yon bon vi vre. La se pa la k bon, vrè vi a se deyò a li ye. Paske anndan la, nèg yo ap plede bat ou, lè w vini nèg yo ap mete w anba kabann, nèg yo fè tout jan de bagay. Sa vle di tout vye Men se kisa eksperyans sa aprann ou? Eksperyans sa aprann mwen, aprann evite anpil, anpil lye. Aprann evite anpil lye, evite de kote ki trè frajil pou m pa rive tonbe la ankò. Fon ti chante isi. Bon, sa pi bon, sa pi bon. Wè, wè, lè gen filtre a. Bon, se pandan m te chita nan yon lye ki trè frajil epi lè gri yo te tonbe. Lè w di trè frajil, sa vle di kisa? Te chita anndan jukebox nan kafe a. Ki kote? Ri Zewo. Epi nèg BI yo tonbe, epi arete m. Tonbe ou di wi. Yo, nèg BI yo ateri sou moto. Yo vini nan espas la. Yo vini nan espas la epi yo arete m. Kisa ki te gen nan espas la? Pa te gen anyen le jou, senpleman mwen nèg yo yo te gon chèf la te gon telefòn nan men, li di a e misye li pran m. Epi lè l arete m, m di bon kòmandan pou ki rezon w arete m? Li di lè nou rive anba wa konnen. Apre sa, yo vin avè m, yo mete m fè 3 jou anba nan ponpye. Apre sa, lè yo vin avè m, de lè y ap fè dosye pou mwen, m di nèg yo m pa gen ase de mwayen pou ta va libere m, ke mwen m pa fè anyen pou m al pran prizon tou. Se jis kote m te chita a, m t ap bwè yon de chòt klèren, epi nèg yo arete m. Lè yo voye m la. Konbyen tan w fè la? Konbyen tan w fè la? Mwa sa ka, m apral gen mwa. Epi lè nèg yo mete m la, m toujou ap priye, m di Bondye, papa, granmoun mwen pa gen mwayen pou libere m. Senpleman, yo ka gen mwayen pou yo pote manje pou mwen, men yo pa gen aksè pou yo libere m. Epi jodi a, avan yè nèg yo, yo te pase, yo di pou yo fè lis pou moun pou yo libere. Pou gras, nèg yo fè lis, m di mwen menm, liberasyon m sou kot Bondye. Paske lè tout majò ap pran non moun, tout moun ap goumen, m di mwen liberasyon m sou kot Bondye. Yo pa t mete non m. Jodi a, lè y ap lonmen non moun nan selil la, se non m yo repete senpleman. M sezi. Epi, m wè sa s on mirak. Mennen m nan prizon an la, se an pasan jis te gen yon kouzin mwen ki t ap konpoze nan Edith nan lekòl primè a. Answit sa m nan kou, m al chache manman li te di m te pase pran l. Al chache m, li mennen m mache nan rekreyasyon, paske li te depanse anpil kòb nan lendi, paske li pa timoun lavil. Epi lè an pasan m al chache sou plas la, pou m al chache Edith, pou m al mennen li manje nan Kap Deli. Epi chèf yo ap fè yon entèvansyon sou plas 18 pou yo kale nou. Epi m wè tout moun leve kouri, epi m jis leve kouri tou. M desann nan bri 12, m pa t panse se te gen yon moto chèf ki ta swiv mwen, epi yo kenbe m, e sèlman arete a sa. Sa ou pa fè anyen, ou rete konsa w wè yo arete w? Wi, anyen, sa ou pa jwenn anyen. Konbyen tan ou fè ou anndan? Apèn m ka di w, sèl jodi a m fè yon nwit, jodi a ki ta ban m 2 jou anndan, aprè se 2 jou m fè nan ponpye, sa vle di sèl yè m antre la jodi a. Pandan egzamen nevyèm nan? Wi. Se pa nan rezo ou te ye, ou t ap Non, m pa nan rezo, nan kou m ap soti, m al chache viktwa, m al chache kouzin mwen. Lè w di nan kou w ap soti a, ou menm tou w ta pral konpoze? Kou pwofesyonèl, sa vle di kou pwofesyonèl. M ap soti nan rezo, m al desann, m al chache l, m al mennen l manje aprè rekreyasyon. Men nou wè cheve w gentan koupe, kòman sa fè rive? Cheve m te koupe, se jis paske m te gen yon cheve lòks m t ap sèvi ak Big Wax avè l. Kounye a la komisè a te di m li te libere nou, e anvan li tande nou nan pak la, li te di l ap fè w koupe cheve nou anvan, se pou sa cheve m koupe. Jodi a ou libere, kisa w ap di komisè a? M ap di komisè anpil gras, anpil mèsi, paske sa li fè pou mwen. Men kòman w konprann travay sa? Ou libere, men se kòman w te fè nan prizon menm? Kòman m te fè nan prizon, se te yon minè parèy mwen, nou t ap goumen. Pandan ke nou t ap goumen, apre sa, goumen an se akoz se nan yon mache, men mwen m toujou achte rad pou vann, se sa m fè menm, achte rad pou vann, men pandan m t ale nan mache vann rad la, se te premye me li te ye, se te yon mèkredi. Apre sa, pandan ke m ale nan mache a, m al achte, te gen yon dizèl ki leve, men m pran yon kout wòch. Pandan m pran kout wòch la, Apre sa, men se te yo de ki t ap goumen ansanm avèk yon ti nèg yo te ba Kadènye ri. Apre sa, pandan ke m fin pran kout wòch la, men te gen yon gwo, yon piti, m vin pa ka goumen ansanm ak yo. Apre sa, m pase a vag nan pita pandan y ap desann. Ti piti, se sa k pi piti a m gen m goumen ansanm ak li. Kounye a la, m panse sa fini. Kounye a m al lakay manman m. Kounye a lè m rive m wè manje ap fèt. M di manman m grangou, manman m voye m yon kòb, li di men li pran 200 goud. Pandan ke men pran kòb la pou m al achte manje a. An retounan, pandan m rive konsa, senpleman gade m gade m wè yo rale yon manchèt. Nèg yo ban m plizyè plat a manchèt pandan m ap kouri. Men m pa konnen, men mwen, pandan ke m ap kouri konsa, pandan m de lwen konsa m tande yon bal tire. Men m pa konnen si se paske moun yo nan mache ap rele anmwe, yo di pa fè sa, pa blese. Kounye a la m ap kouri, men m pa konnen si se atestan ke sa moun nan te tire. E m pa ka di w kiyès ki te fè sa ditou. Paske m pa t wè moun nan. E m pa t avèk pèsonn. Si m te ansanm avèk yon moun, m pa t ap janmen kouri. Apre sa, se sa k mennen m, pandan ke m t ap pase anndan plas la, men m te soti lakay mwen, mwen te Site Tropicana, lapolis te arive arete m. Ak menm jou swa lapolis arete w? Non, nan demen si Dye vle, nan 2. Sa vin, sa fè nan premye, nan 2. Y arete m. Kounye a yo fè m konnen ke m bèy moun ki te tire a. Yo fè konnen ke m rekonèt moun nan. E atestan ke m pa konnen moun nan. Se jis sa k te mennen m nan prizon. Apre sa, se pa anyen ankò. Men se eksperyans prizon sa, se kisa l aprann ou? Li aprann mwen anpil bagay. Tankou gen vi m pa t konnen lè m te deyò a. Paske gen bagay m pa abitye ansanm avèk. Sa ban m anpil leson, gen bagay kòmsi m pa fè tou, epi gen bagay tou pou m evite fè pandan m nan lari a, jis m pa retounen la ankò. Paske la pa gen yon bon vi vre. La se pa la k bon, vrè vi a se deyò a li ye. Paske anndan an la, nèg yo ap pede bat ou, lè w vini nèg yo ap mete w anba kabann, nèg yo fè tout jan de bagay. Sa vle di tout vye bagay yo se yo menm w ap sibi andedan la. Sa vle di, ou pa ka enpeche sa, menm chèf pa ka enpeche sa, paske li gen majò, ou wè sa m di w la, depi fon lè ou pa ka pale. Bon, lè m te vini la menm, se akoz de manman m ki fè kòmsi mwen m t ap fin mouri, paske lè m vini yo mete m nan selil 11, se apre yo vin mete m nan minè. M antre la a 16 an. Apre sa, lè yo vin mete m nan minè a, Ki laj ou gen kounye a? M gen 17 an. Sa vle di ou gen 1 an la? Yeah, se pa 1 an, m pa gen 1 an. Sa vle di, anivèsè m te prèske rive pou m te ka gen bon 17 an. Ane chanje m te genyen l, men m poko te genyen l nan dat pou dat la. Apre sa, Sa vle di dat anivèsè w pran anndan prizon an? Wi, anndan prizon an, premye jen. Apre sa, gade m gade se te jodi a, apre sa, m wè yo libere m. Men se kòman w fè libere menm? Ben, gras a komisè a, kanmenm, m ap di mèsi paske m te tande te gen yon gras. Apre sa, te gen anpil moun ki t ap prepare. Kwè gen moun ki goumen tankou wè mwen. Gen moun ki fè pi gwo bagay ke mwen. Men nan yon sans, nan selil la, se sèl mwen yo te rele. Apre sa, gade m gade m wè m libere. Ok. Kisa w di komisè a? M ap di l mèsi epi bon travay. Epi m mande ke Bondye pwoteje l nan tout sa l ap fè. Ok, ban m sa.